tout sa w kapab, e si l posib pou w fè yon seri de nèg nan udmo ki baze Gresye, pou yo vin ranfòse efektif nou gen la a, fè sa prese prese pou nou, paske sitiyasyon an konplike. Lè n jwenn nòt la nou menm, nou antre an kontak avèk lansyen senatè eli de la Grandans, Guy Philippe, paske non n site, pou nou mande l èske l wè nòt sa a, e, paske non l nan nòt lan ki di li nan tèt on gwoup tou k ap soti Pestel e ki pral atake Gran Sid la. Senatè Guy Philippe, nou kontan rejwenn ou Mikwo Verite pou maten an. Bonjou, kòman nou ye? Bonjou, bonjou, nou la n ap gade. Kòman n ye nou menm? Bon, e kenbe n ap kenbe fas a sa k ap pase nan peyi a aktyèlman. Èske ou gen chans wè nòt la, nòt ki an sikilasyon pou le moman la? Wi, wi, m gen anpil zanmi m ki voye nòt la pou mwen. Donk, m wè se yon nòt ki ekri avèk anpil lejète. Donk, m pa, dayè m panse se yon fake. M panse l pa bon. M panse se pa vre, pa gen okenn direktè ki te kab fè sa. Amwenske direktè a nan konplisite avèk gang, avèk bandi pou livre Okay. Ah bon? Paske jan nòt sa w di l la la, ou di l men ou di ou asire w ou wè 33 nèg lourdement ame nan zòn kot la, ant Lèzanglè e Ti Anpil presizyon. Epi w di gon lòt gwoup k ap atake w pa Kanperen. On ekip ki pral antre Kanperen avèk Guy Philippe nan tèt yo. K ap sot Pestel. Ou pa gen minisyon, ou pa gen moun, voye kèk moun pou ou. Se tou di nèg yo pa janmen swen atake Okay. Se menm jan nèg yo livre Mirbalè dènyèman. Se menm jan nèg yo livre Mirbalè dènyèman, yo livre tout zòn nan kapital la, yo vle livre Latibonit nèt, yo vle livre Nò, yo vle livre Plato Santral, tout kote. Donk pou ou menm se son fason nèg y ap, son mizanplas k ap fèt la menm pou livre Okay? Si nèg yo se mizanplas y ap fè pou yo bay. Pwoblèm koneksyon. Senatè Guy Philippe, byen pozisyone w pou nou, nou mal tande w. Alo? Wi, nou tande w klè la, nou tande w la. Ou klè wi. Ou mèt avanse, se bon. Tande, ki enterè nan batay politik n ap mennen pou n sove Ayiti, retire Ayiti nan sa l ye a la? Ki enterè mwen menm nan tèt mouvman ke n ap mennen an, revolisyon an, n ap fè an, tout bagay sa yo, pou n ta vin antre nan yon bagay konsa? Donk, se oubyen komisè sa, si l ekri l vre, oubyen se yon manti, men si l ekri l vre, se ke misye siman li an konplisite avèk bandi ame pou livre le Sud, menm jan yo sot livre Mirbalè. Paske Mirbalè, ann antann nou, se livre yo livre l. Tankou yo livre tout zòn nan kapital la, tankou yo livre moun nan Latibonit. E se sa y ap fè. Se yon kanpay fè tout moun pè, fè polisye pè. Lè w kanpe w di ou pa gen minisyon, ou bezwen pou yo voye moun pou ou, ou tou voye yon sinyal pou di ou pa kanpe sou anyen. Atake. Mwen, mwen vle di pou moun Sid, m vle di ak tout moun ki Sid, ki nan Okay, pa okipe mesye a. Mesye sa yo, si se vre, se manti y ap bay. Ou demanti tout sa ki di la e swadizan ki gen rapò dirèk avèk ou, ke ou di ou non, ou nan tèt yon kòmando, ou nan tèt otan de. Men byen si. Ou pa wè se panike yo panike, pèp la kanpe, yo nan Kanapevè, tout kote y ap reklame yon lòt Ayiti, pèp la tout kote di sa, sa fini, fòk pouvwa sa ale, fòk sistèm nan kraze. Alo? Alo, alo? Moun pa pè, le kawo, y ap simen le kawo. Se sa, se sa y ap fè la wi. Se sa y ap fè la. Pa gen, m ba w garanti Telfort, ou konnen mwen menm lè m ap fè yon bagay m fè l, e m di m fè l. Pa gen okenn bagay konsa, pyès. E moun Sid pa gen okenn, pa okipe okenn ti delenkan. Ke l te gen inifòm sou li oubyen pa gen inifòm sou li, k ap vin fè n panike. Dayè, se responsabilite yo pou yo bay moun sekirite nan peyi a la. Yo pa menm kab bay moun Savyen, moun tout kote sa yo sekirite. Yo pa menm kab ede moun Mirbalè k ap pase nan je, nan tou je zegwi aktyèlman la. Yo pa kab ede moun nan kapital la. Bandi pran tout kote. Yo pèdi la repiblik. Kounye a pou ap vin fè. Senatè Guy Philippe. Le senatè Guy Philippe. Pa okipe yo tande. Senatè Guy Philippe. Pa okipe yo, se divèsyon. E ankò. Divèsyon k ap fèt. M ap di w Telfort. Divèsyon. Ankò yon fwa m ap di w lapolis nasyonal Dayiti pa ènmi m. Se pitit mwen yo ye. Dayè m met dan nan bouch yo, m aprann yo batay, m fòme l, m batay anpil pou polis sa a. Jodi a la si polis la pa kab fonksyone, se akoz de enkonpetan ki nan tèt li yo. Moun yo mete pou bay peyi a sekirite ki pa konpetan. E yo te dwe wont e yo tout te dwe demisyone deja. Lè w wè pou 3 ka kapital ou a tonbe nan men bandi ame, lè w wè Latibonit la a, ou pa kab fè anyen, lè w wè Mirbalè sot tonbe jan l tonbe a la a, an tout desans. Men, Senatè Guy Philippe. Kote direktè lapolis, kote dcpj, kote yo tout kòmandan yo te dwe bay demisyon yo, bay moun ki kab bay sekirite a plas yo. Donk, jodi a la a, pou yo eksplike enkonpetans yo, yo di w, e pa fòt mwen non, se ansyen senatè Guy Philippe, yon ekip nèg, epi enbesil yo tou di w, yo pa gen moun, yo pa gen minisyon. Èske on peyi, èske sekirite on peyi ka nan men pil enkonpetan sa yo? Èske Ayiti ka kontinye nan sa l ye a la? Men, e Senatè Guy Philippe, etan done ke nou wè non w ekri nan nòt lan kòm moun ki t ap soti Pestèl avèk yon gwoup ki pou pase al pran Kan Peren, pou al rankontre lòt gwoup yo, èske kounye a la, èske w wè nan sa yon sòt dentimidasyon? Èske w pa pè pou yo ta arete w tou, si w ta nan tèt gwoup ame k ap mache pou al pran komisarya Kan Peren? Kòman w wè sa a? Premyèman, m ap di w, si se te pou arete m, se pa yon jou k pase ke nèg sa yo pa t anvi arete m. Kòman? Si se te pou asasinen m, se pa yon jou k pase, pa gen yon jou k pase ke gouvènman sa a pa ta renmen arete m ou asasinen m. Ok. Ann pa bay tèt nou manti. Ok. Nèg yo konnen ke jan m kanpe a la, m se ènmi pou yo. E m se ènmi pou pouvwa sa a vre. Mwen pa renmen pouvwa sa a paske l ap kraze peyi m. Yo kab di ke Guy Philippe ap konplote kont pouvwa sa a. Wi, m ap konplote kont pouvwa sa a. M pa vle pouvwa sa a. Li pa bon pou Ayiti, li pa bon pou pèp nou. Ou afime ke w ap konplote kont pouvwa a, Senatè Guy Philippe? Responsabilite l. Senatè Guy Philippe. Padon? Ou afime, ou di ou menm wi w ap konplote kont pouvwa a? Pa gon sèl segonn ki pase m p ap konplote kont pouvwa ilejitim e ilegal sa a. Ou klè sou sa? L ap kraze peyi m. Ou pa pè pou deklarasyon sa a, tankou si yo tande w ap fè konplo. Se konplo kont la sûreté de l'État wi, ou pa, ou konn sa sa vle di. Di yo met manda konplo kont, di yo met manda pou mwen, yo mèt met manda mwen depi jodi a jiskaske Jezi Kri tounen. Sa pa regade m. Di yo met manda. Ok. Men peyi a pa kab rete nan men pil enkonpetan sa yo ke anbasad amerikèn ak caricom enpoze peyi a. Ok. Kòman nou kab, kòman nou kab anvizaje. Vous suivez Micro Vérité. Senatè Guy Philippe, kòman nou kapab anvizaje materyalizasyon konplo sa a ke ou menm ou di w ap fè, piske se yon pouvwa ou di ou pa vle wè? Kòman nou kab wè materyalizasyon an? Kòman l ka fèt? Sou ki fòm ke l ka vini? Sa se sekrè? Chak jou pa m toujou mande pèp mwen se li k pou ede konplo a ateri, se li k pou pran lari, se li k pou di sa k fè l mal, se li k pou mache e panike tout estrikti e pouvwa sa a, sistèm sa a. N ap batay kont 219 an yon sistèm pran peyi nan gòj, ap kraze yon peyi. Se nòmal pou yo pè, yo panike. Men jodi a la nou pi pre ke tout tan. Ok. Donk la se panik e maten an, m pap ba w manti, deklarasyon sa w fè la, senatè Guy Philippe, e deklarasyon gwo nèg, ou klè, ou konfime, ou klè sou sa, ou nan konplo kont sa ki la a. Yo pa bezwen panike w, ou klè sou sa ou menm. Sa, m pa, yo pa Li jis pa di nou ki fòm konplo ap pran. Wi m nan konplo. M vle di yo wi mesye m ap konplote kont pouvwa sa. M pa vle pouvwa sa, paske l pa bon pou peyi m. Li fè peyi m mal. Pèp mwen nan lari. Men lapli ap tonbe la. Men lapli ap tonbe la. Kote moun yo ap dòmi? Tèlfò kote moun sa yo ki sanzabri jodi a ap dòmi nan tout lapli k ap tonbe depi yon semèn la? Èske yo janm panse a sa? Yo janm panse a moun sa yo k ap soufri? Alo? Wi, n ap tande w, wi. N avèk ou, n avèk ou. Alo? N ap tande w trè klèman la. Èske yo sonje, yo wè ki eta moun Mibalè sa yo podyab, ki strès ki ka nan kò yo? Èske yo wè yo konprann ke moun Latimonnit jan yo pè, moun Okap, moun Gonayiv ke nèg yo di yo pral atake, ou wè jan yo kab pè? Kounye a sa pa ase pou yo, yo vle fè moun Okay panike, di ke se Guy Philippe. E tout moun konnen ke tout vi m se pou pèp la, avèk pi piti yo ke m batay. Enben si moun y ap kouri la, Senatè Guy Philippe, y ap di se ou menm k ap fè yo kouri wi, y ap di se ou k nan wout, y ap di yo men Guy Philippe ap vini, retire kò nou, paske se sa nòt lan di. Yo pa di w nan tèt 33 men w ap sot Pestel. Nou p ap mande w kote w ye, nou p ap mande w kote w ye, men kijan sa, kijan sa, kijan sa ye bò lakay ou zòn Pestel? Èske w wè moun yo nan kouri, èske moun yo pè w? Kijan sa ye kòm moun yo di ki nan tèt gwoup la? Mesye pwofesè, yo toujou di, yo toujou ap pale mal, se pa jodi y ap pale. Ranje, ranje fil la pou nou. Nou pa dwe pèdi yon segonn nan sa k ap di a la. Waw. Entènèt k ap bat nou la. Nou pèdi ansyen senatè Guy Philippe. Senatè Guy Philippe, ou la avèk nou? Guy Philippe pèp la renmen? Ou la avèk nou? Li la, li la. Alo, alo? Donk, mesye mwen m ap di nou. Alo? Alo, alo, nou sot pèdi w la, sot gen yon koupi. M pa konnen si w ka reprann dènye mo yo pou nou. Alo? Wi, n ap tande w. M pa konnen, alò sot gen yon koupi la, ou tande nou la? Ou tande nou byen? M tande w trè byen, wi, ou menm. Alò, la m resevwa w, sot gen yon koupi nan kominikasyon an, m pa konnen si w ka reprann dènye mo yo pou nou. Wi, mwen t ap di w Telfort, depi 20 tan y ap dyabolize m. Guy Philippe se Pablo Escobar, Guy Philippe se drug dealer, Guy Philippe se teworis, Guy Philippe pa bon. Yo pa janm poze tèt yo kesyon poukisa pèp la toujou renmen m, toujou atache avè m, poukisa pèp mwen fè m konfyans. Moun Okay fè m konfyans, moun Sid fè m konfyans, e mwen menm Guy Philippe m di yo sa e pa vre. Se pa vre ke an oken ka Guy Philippe p ap vin fè kont enterè pèp la. Donk ke yo sispann pale. Mobilizasyon ke ki lanse nan peyi a pou mèkredi a, se pou tout moun leve kanpe pou n fini ak sistèm sa. Se sa k panike yo. Se sa k fè yo pè. Donk ou menm ou kanpe dèyè mobilizasyon sa ki genyen la, moun Kanapevè ou tande lòt zòn ki lanse pou mèkredi, ou menm ou kanpe dèyè mobilizasyon sa? Mobilizasyon an m dèyè, m ap fè tout sa m kab pou mobilizasyon an rive tou, tout kote, tout lòt kote tou, nan Jeremi, nan Grandans, nan Okay, nan Sid, nan Tigwav, nan Miragwàn, m ap konplote pou nou mete gouvènman sa atè. Fòk Ayiti gen de moun serye k pran. Bèl bagay pou nèg kanpe pou di wi map konplote kont vagabon sa yo. 9 vòlè an tèt on peyi, konplisite avèk klas politik pouri, avèk anbasad pouri, pou on peyi yap lagel nan on twou. Epi kounye a yo pa vle ke nou di nou fatige. Nou fatige. Nou fatige e nou vle chanjman. E fòk nou jwenn chanjman. Donk si nèg yo vle met manda, bon okontrè map di yo silvouplè met manda. Di Guy Philippe ap konplote, paske se mwen k di nou l. Se pa moun ki voye di nou l. Mwen menm mwen di n map konplote. Ou mande yo met manda dèyè w? Wi, yo mèt met manda. Lè yo pa met manda, m pa alèz. Di yo met manda yo a. Bon, antouka, mèsi anpil, senatè. Nou te oblije fè kontak avèk ou sou nòt sa ki an sikilasyon sou rezo.